Depi kilè la, papa? Misye gen 8 jou la. E peyizan an te gen yon ti difikilte, li poko ka vin resevwa misye. M ap ba l misye pou misye al travay. Li sa yon pakèt sak angrè nèg yo al kase nan yon depo. Angrè? Y al vòlè angrè a pou y al vann lòt peyizan angrè a. Non sèlman nèg yo ap twouble pèp la, ap bri bal fè pèp la pa ka dòmi, men y ap vòlè afè pèp la tou. Sa vle di y ap asasine moun yo epi y ap vòlè afè moun yo. Vòlè afè moun yo. Men byen konte mal kalkile pou misye tou, li jwenn a mèt jaden an, mèt kondisyon an, vann pou misye. Sa se espri nou remèt misye? Ah, men barak la. Men barak la. Menm lè w al ouvè de bra l konsa, e barak la l ap kraze la. Sa vle di. Misye nan lakou a wi. Hein? Misye nan lakou a. Ki kote? Ann ale. Tande koze. Men barak la. Men ni, men. Sa sa ye la? Oh! Men barak la. Mezanmi! Men barak la, men barak la, men barak la. Woy! Ay bandi a! Men barak la. Gade koze! Depi kilè la papa? Misye gen 8 jou la. E peyizan an te gen yon ti difikilte, li poko ka vin resevwa misye. M ap ba l misye pou misye al travay. An sa vle di pou l al nan chan pou l al travay menm? M ap bay misye pou l al travay, pou l al pike diri bay misye. Oh, e pa, Mezanmi. E pa vòlè l t ap vòlè. Men nèg sa yo mechan, non sèlman y ap fè gè anba, asasine moun yo, Gade, gade nèg sa yo. Epi y ap vòlè angrè moun yo ankò. Oh! Gade. Lè m voye bouwo a dèyè misye nan simityè a, si l pa ta sòt, pa vin ak misye non, tèlman misye yon nèg ki mechan. Hein? Oh, e fe l ki kase la, li gen 8 jou la. Gade tenten. Gen fe l kase. Men nèg sa yo mechan anba wi mesye, non sèlman yo fè moun yo pa ka viv anba epi angrè al vòlè l ankò. Mwen menm bòkò se kwa pa gen anyen m pa fè. Depi yon moun ou pèdi yon bagay, ou vin nan lakou a, se gras a mizèrikòd. Wi. Se gras a mizèrikòd. Dabò gen bale ki kwaze la. Poukisa bagay sa? Sa se regleman, sa se regleman kondisyon lakou a gason. Sa e regleman kondisyon, sa e makout bagay. Bagay pèsonèl, bagay gason nou, pa ka tout bagay nou ka esplike. Pale a moun yo pou mwen papa, e di yo kèk kondisyon fè nan lakou sa. Monchè frè pa m, pou jan rezo a ye a, jodi a la m pa t vle pou nan lakou a. Paske m wè yon pakèt deriv. Moun nan leve, li fèt jodi, ou tande l manbo, demen ou tande l bòkò. Jan de bagay sa, mwen m vin pè rezo a, gen de bagay m pa foure tèt mwen ladan yo. Se poutèt sa, jodi a ou vin nan lakou a kòm yon dènye fwa, m asepte pale ansanm avè w. Pou m te ka fè mesaj sa pase pou pèp la. Se yon kesyon de boul bòlèt maten, midi, leswa. Mwen menm. Sa bay anpil pwoblèm wi. Ou menm, mwen menm, moun k ap rele m k ap di m yo pèdi milyon, yo pèdi sesi, yo pèdi bag, yo pèdi chèn nan plan, pou moun sa yo, yo voye kòb bay moun sa yo. Ah, yo pran bijou moun yo tou? Oh, yo fè yo depoze l nan plan pou yo pran lajan pou voye ba yo. Mwen menm bòkò Senkwa, mwen di pèp la kale je yo. Kale je yo, kale je yo. Non sèlman kale je yo epi fò avan yo rele yon bòkò oubyen yon manbo pou l pale ansanm avè yo, ba l apèl videyo tankou jan m parèt kò m nan la. Mwen menm yon moun mèt rele m apèl videyo maten, midi, leswa, m ap reponn wadèvè. Men yo menm yo pa kapab. Paske yo, e moun bòkò tololo, yo nan bouda bra, yo sou TikTok, yo tout kote. Mwen menm gade yon bèl peristil m gen, ou mèt fon kout koudèy, fon bèl peristil. M pa gen tan pou m ap chita nan pye bra, maten, midi, leswa, epi pou mwen e nan telefòn touloulou, tololo, tolololo. Ap afiche bòlèt, kou bòlèt fin tire, yo di yo bay bòlèt. Bòlèt pa fèt konsa. On moun ki bezwen bòlèt, se kontakte Laurent. Frè pa m, ban m di w yon bagay. Yon moun ki aletranje, yon moun ki Ozetazini oubyen l Sendomeng, li pa ka antre nan lakou a, m ap travay pou li a distans. Men si moun nan Ayiti, li gen dwa l pou l vin lakay mwen paske m gen kote pou m resevwa l. Se pa anba pye bra. Kèlkeswa kot moun nan ye a, depi l ka vin lakay mwen, li mèt vini. Si l pa ka vini, m ap travay pou li a distans. Men depi moun nan se Ayiti li ye, li pa vle travay a distans, li mèt vin nan lakou a m ap travay pou li. Papa, fò w ti esplike m bagay sa. Kòman w bay kontra bèf lan bò isi an, ou menm? Kontra bèf la, men kòman l ye. Ou vin nan lakou a, ou siyen yon kontra. Devan mèt Bakoulou Baka. Ou siyen kontra, imedyatman ou fin siyen kontra. Tout sa ou gen la se kontra ou anvlòp sa ou gen? W ap wè kote tout sa yo, yon pakèt bagay la, kote moun yo siyen kontra. Men lè w rive devan mèt Bakoulou Baka kote anchene dyab la, w ap wè kote kontra siyen. Moun nan vin a papye tenbre l, li siyen, l ap mache yon pye bèf devan. W ap mache yon pye bèf devan. Si w aletranje, Ou pa ka vin nan peyi a, w ap voye lajan, ap achte yon pye bèf devan pou ou, yo siyen kontra pou ou. Èske si moun nan aletranje li voye yon moun vin asiste travay lan? Bèl bagay! Voye yon moun asiste travay la pou li. Èske moun nan pa ka rele jounalis lan tou pou l asiste travay la? Bèl bagay! Mwen m pa kache de bra pou m tire mwen menm bòkò se. Paske gen moun ki konn voye nou al asiste travay pou li. Woy, gade se vin lakay mwen. Mwen m di w, mwen menm bòkò Senkwa. M gen, ou wè valè chanm m gen la. Wi. M gen pakèt chanm pou m resevwa kliyan. Mwen m pa nan kache de bra pou m tire wòch. Tout moun ki bezwen kondisyon rele Bòkò Senkwa nan 34 25 27 75. Ayibobo gason m. Men m pa konnen m wè w mete zonbi an devan yon miwa. Se pa etap tou nan tou regle la non? Non, bagay sa a se yon bagay sekrè li ye. Gen de bagay w ap wè l devan bafomè a. Sa rele bafomè. Si yon moun gen yon kondisyon pou fè tou, se la. Nou travay pou moun nan. Si tout fwa gen moun ki voye prepare bòlèt pou nou kontwole pyès la l ba nou an, se la nou prepare l devan miwa a. Ban m di w yon bagay papa, e pou moun ki gen biznis y ap rale lajan tout lajounen nan biznis la? M di w kèlkeswa travay moun nan gen biznis la, biznis la ba l mache, rele m. Ou bezwen yon ti mari pou met nan biznis la, pou rale lajan ba ou, rele Bòkò Senkwa. Sa vle di ou menm ou pa nan anonse bagay tiraj janm wè ap anonse tiraj. Monchè, bòlèt an swa se sakrifis li ye. Wi. Kote ou wè moun nan ap bay bòlèt chak semèn, chak jou, chak jou soti lendi, madi, mèkredi, jedi. Ou pa nan bagay konsa ou menm? M pa nan bagay konsa. On moun ou bezwen kondisyon, w ap tcheke m, w ap rele m nan nimewo m. Epi mwen m ap prepare yon bòlèt pou ou. On moun ou prepare yon bòlèt lakay mwen, w ap ka tounen prepare l nan sou 1 an 1 jou. Yo di m gon bagay ou fè chak ane, ou pran pil timoun pou peye lekòl pou yo, ou pap fè sa ane a? Non, ou konnen se peyizan nan zòn nan, yo pa kapab, m toujou ede yo. Epi espri a ban m opòtinite tou pou m travay, m ede moun ki pa kapab yo. Men se sa k pa kapab yo. Ok, nou toujou fè sa. M gen timoun ki te tcheke m deja la. Wi, e ane sa a w ap pran plis osinon w ap pran mwens? Non, e fra ki te konn pase yo, m te konn pran 20. Ok. Men kounye a m ap ranfòse l, paske gen plis moun, gen yon pakèt moun ki kouri lòt kote ki vin abite nan zòn nan. Ok. E m ap ka pran 40 ane a. Ah, ok. Men apre sa, e misye la anba kòd. Misye anba kòd. E mèt li di m l ap vin dè misye madi swa. Ah, madi swa? Madi swa. Sa k pase? Kòb li pa gen fè l pa vin leve zonbi an non? Non, e pa kòb non. Misye ap kite misye soufri menm, ap kite misye sibi. L ap kite misye sibi. Reba nimewo ankò papa. Nimewo a se 34 25 27 75. Pou moun ki aletranje yo ap met plis 509 34 25 27 75. Mwen m di moun an Ayiti yo ki gen pòtinite pou yo vin lakay mwen, avanse. Vini pou yo wè ki kote y ap vini an. Moun ki aletranje yo, m konnen yo menm yo gen difikilte, yo pa gen papye, sa k pa gen papye oubyen sa k gen difikilte pou yo vini, yo ka rele m nan telefòn, m ap travay pou yo a distans. Men moun ki kapab vini yo, antre nan lakou a.